Sa k ap fèt? Ki astis ki pi biza ou konnen ou ka fè apati telefòn ou? M ap koute w. Non, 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 se pa sa w panse a. Èske sa konn rive w, w ap chache yon mizik, ou bezwen tande l oubyen ou bezwen gade l sou YouTube, men w pa konnen non atis ki fè mizik la, ou pa konnen tou tit mizik la. Men ou ka fredone kèk pati nan mizik la. Ebyen, li posib apati de fredònman sa pou chèche mizik la ansanm avèk Google Assistant. M pral moutre w sa kounye a la. Se yon bagay biza. N ap klike sou ikon sa, ti mikwo sa, pou n lanse l. Epi n ap klike sou Search a song. Selon Google Assistant, a 44 pousan, se mizik Lakou Tafa mwen t ap fredone. Efektivman, se mizik sa mwen t ap fredone. M pral klike sou li. Epi li ban m videyo Lakou Tafa. Kounye a la ou konnen si w bezwen chèche yon mizik sou entènèt la, ou pa konn tit mizik la, ou pa konnen non atis ki fè l la tou, men ou kapab fredone yon ti pati nan mizik la, li posib pou chèche mizik sa ansanm avèk Google Assistant. Antouka, bèl mizik wi Tafa, m renmen l anpil. Depi w fin tande mizik sa, li pa fouti kite tèt ou. Vire tounen, w ap fredone l. Ciao guys!